E m ap di nou klè, m ap di nou klè, batay nou t ap mennen pou dola 50 lan pral fèt anndan palman an. Batay nou t ap mennen pou pèp la jwenn kòb li an dola ameriken pral fèt anndan palman an. Nèg k ap di ke batay sa a li pral kanpe a, l p ap ka kanpe e orijin nou p ap trayi nou, batay n ap mennen pou pèp la p ap trayi nou paske pèp la deja pran responsablite l. Mèt Caleb Jean Baptiste, ki diferans ou vle pote lè w rive nan palman an pou pèp sa a, kòm avoka militan ou te kanpe bò kote l depi anviwon 10 an? Mwen genyen plis ke 10 an depi ke, depi ke, depi ke m ap fè yon batay, m ap fè yon batay pou sa. Tande, mwen genyen, mwen genyen, mwen genyen, mwen genyen klèman yon batay m ap mennen depi tan sa. Si jodi a, pèp la chwazi m pou m kontinye batay sa pou li, nan paleman m pa ka di non. Se fò m ta lach anpil. Batay sa yo manke tiye m pou li. Batay sa manke fè m pran egzil. Batay sa fè m manke pran prizon. Batay sa fè yo batay sa fè yo di mwen yo manke radye m nan bawo. Nou raple nou konbyen fwa yo di Mèt Caleb Jean Baptiste p ap plede pou batay dola 50 lan. Konbyen fwa yo di Mèt Caleb Jean Baptiste p ap plede pou pèp la ka jwenn kòb li an dola ameriken. Konbyen fwa yo fèmen kabinè Mèt Jean Baptiste Caleb paske li di fò pèp la jwenn kòb li an dola. Jodi a. Moman pral rive pou n al fè batay la de manyè enstitisyonèl. Men m ap di w yon bagay, m renmen moun wouj, m renmen moun nwa, m renmen tout moun, tout klas, men nou gen yon bagay de prensip, fò l fèt nan peyi a, fòk tout moun ka viv menm jan ak tout moun. Mèsi. Bay kanè avèk vòt nou. E de mèm tou, jan popilasyon an mande li, nou menm n ap kandida pou senatè depatman Lwès. E onètman, Onètman, fò m klè avèk nou, jodi a, m ap di avèk tout jèn gason, tout jèn fanm, tout moun, fòk yo vini enskri kòm elektè. Peyi a gen plis ke 10 an pa gen eleksyon. Gen yon bann batay ke m t ap mennen, ke m kontinye ap mennen. Batay dola 50 lan. Dyaspora nou yo k ap travay aletranje, sou chak transfè yo fè, yo pran yon dola 50. Batay sa fò l al mennen nan paleman an. Fò n kontinye al mennen l. Batay pou pèp la jwenn kòb li an dola ameriken an. Mwen fè anpil batay sou le tèren pou sa. Men jodi an, nou panse ke fòk batay sa a li rive nan paleman an pou pèp la jwenn kòb li an dola. Tout batay kont koripsyon ke nou t ap mennen nan peyi a, fòk nou kontinye. Batay kont trafik ògàn. Anpil moun ap pale de trafik ògàn. Nou vle fòk gon paleman pou yo konnen efektivman kiyès ki nan trafik ògàn nan e kiyès vrèman sa ap itil. Se poutèt sa jodi a nou vini, non sèlman pou nou enskri kòm elektè, e nou prale egalman kòm senatè depatman Lwès. Nou pral enskri apre n ap ale. Mèsi.